Rezon ki fè jodi a nou pral fè yon ti bout tan ap pale w de Lionel Messi. E Lionel Messi ki soti yon dekrè ke ki fè konnen ke li sanse kite FC Barcelone. E se yon deklarasyon ki bay anpil pwoblèm nan ekip Barcelone nan e fanatik Barcelone yo gen yon ti jan etone e y ap panse èske se yon reyalite e Lionel Messi sanse kite FC Barcelone. Bonjou, bonswa tout zanmi m yo. Jodi a nou pral fè yon deba sou Lionel Messi e ki se ajanten nou konnen k ap jwe anndan FC Barcelone nan. E aprè defèt li devan Bayern Munich an 8 gòl a 2, ebyen li lanse yon mesaj ki fè konnen ke li sanse kite FC Barcelone. Nou konnen Lionel Messi e gen anpil tan depi l ap jwe anndan ekip FC Barcelone nan. Ebyen e sa bay anpil anpil refleksyon a tout fanatik, dirijan, antrenè e tout jwè FC Barcelone yo. Men sa poko fin konfime dirèkteman wi ou non, men sèlman deklarasyon Lionel Messi entansyon l se kite FC Barcelone. Nou konnen Lionel Messi se yon atakan k ap jwe nan Barcelone reyèlman, li fè anpil viktwa, anpil mèvèy, li pran plizyè balon dò, li pran plizyè soulye dò. Anfen, Lionel Messi se yonn nan nèg ki fè anpil pale de li otou di mond. Lionel Messi, aprè 2 prestasyon li devan Bayern Munich ke li e Barcelone te pèdi 2 8 gòl a 2. Ebyen aprè sa misye vin fè deklarasyon ke li gen pou l kite FC Barcelone. N ap mande ou kapab abòne avèk chanèl la e kite yon like pou nou, lè sa ou ede nou avanse plis e lè sa e ou ankouraje nou plis. N ap mande ou, ou menm ki pa t ko fè sa, al fè sa pou nou tanpri, e ou menm ki te gentan abòne, nou di ou mèsi dèske w abòne avèk chanèl la. E pa bliye non chanèl la se Ti Koze Kreyòl Lakay. Jan ke ou tande a vrèman, Lionel Messi sanse ke vle kite ekip FC Barcelone nan. Nou pa konnen, gen vwa ki di ke misye anvizaje Juventus de Turin. Men èske si Lionel Messi rive an Itali, li la va l jwe nan ekip Juventus la vrèman, yon sipozisyon, èske Lionel Messi ap santi l alèz menm jan avèk pandan l nan Barcelone nan? Èske l ap santi l nòmal menm jan li ye anndan ekip Barcelone nan? Pou mwen menm, chanpyona an Itali, m kapab di w se li menm ki pi di, chanpyona ki pi rèd nan tout chanpyona ke w ap gade yo. E yon jwè ki te fèt, ki leve anndan ekip, anndan chanpyona Itali a, e li kapab devni yon jwè di, yon jwè ki gen fyèl. Men yon moun ki te deja ap jwe nan yon lòt chanpyona, ki te deja rive nan aj depase ou rantre an Itali, m pa kache di w zo w pral kase. Èske se vre Lionel Messi ap kite FC Barcelone? Èske l ap transmèt li an Itali vre, kòm gen vwa ki di se nan Juventus de Turin? Men nou poko fin konfime sa dirèkteman, sèlman deklarasyon Lionel Messi ke li gen pou l kite lekip FC Barcelone. Pa bliye ke Lionel Messi, misye gen 33 zan, e m kapab di w pou mwen menm pa m, se nan lekip FC Barcelone nan mwen rekonèt Lionel Messi, e misye gen anpil tan l ap jwe anndan ekip Barcelone nan, li pran anpil tit avèk Barcelone, li pran konbyen balon dò, m kwè apeprè de 5 balon dò nan lekip FC Barcelone nan. Misye pran plizyè soulye dò nan lekip FC Barcelone nan. Misye se youn nan meyè jwè ki fè anpil pale de li nan atravè lemond. Lionel Messi bay deklarasyon an aprè ke l'FC Barcelone te pran yon gwo skò 8 a 2. Pa bliye ke moun k ap koute Lionel André Messi, m kwè se non misye sa. Ebyen misye se yon jèn ajanten e dabò e k ap jwe nan l'FC Barcelone e ke se yon jwè ki trè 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 enpòtan, ki trè vyolan tou e m kapab di misye, pou mwen menm, misye se yon nèg ki konn jwe foutbòl nan tout sans, nan tout fason l, ebyen misye vle lage FC Barcelone pou l twouve l nan lekip Juventus de Turen, daprè deklarasyon ke mwen aprann ke. Lionel Messi sanse ke vle ale ann Itali. Aprè pakou sa, nou pral panse ke bon, si Lionel Messi ta va vle lage Barcelone vrèman, èske Barcelone ap ka twouve yon atakan renome tankou Lionel Messi ki vijilan tankou Lionel Messi ki fè anpil travay tankou Lionel Messi, èske Barcelone ap ka twouve yon jwè tankou Lionel Messi ankò? Nou sonje ke lè Ronaldinho Gaucho te anndan Barcelone, aprè l te sòti te gen anpil pati pala, anpil bri, anpil pale anpil. Aprè soti Ronaldinho Gaucho, èske yo t ap ka jwenn yon jwè tankou Ronaldinho Gaucho? Men sanse ke yo te jwenn Lionel Messi ki te yon jèn, ki te yon jwè briye, ki fè anpil pale de li, anpil mèvèy, anpil, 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 anpil efò anndan ekip Barcelone nan, ebyen jodi a ki kase kè tout moun avèk yon deklarasyon ke li gen pou l kite FC Barcelone. Se deklarasyon Lionel Messi ki fè anpil moun tranble, ke anpil moun pa t atann, ke anpil moun pa t panse. Mwen menm, mwen te panse ke Lionel Messi anndan Barcelone, se la l te ka pase tout rès vi l, tout rès moman l atak pou jiske li te kapab rive mete fen nan karyè li. Ebyen, se pa t sa ki ditou k te panse aprè imilyasyon devan Bayern Munich lan. Ebyen, Lionel Messi anonse ke li menm li gen pou l soti kite lekip FC Barcelone nan. Ebyen, nou di w mèsi dèske w te chwazi abòne avèk chanèl la. E se ti koze kreyòl lakay, n ap kite w la, e n ap gen pou nou wè ankò nan yon lòt videyo. E n ap gen pou nou pale w tout sa ki konsène lenfòmasyon de foutbòl entènasyonal la. Mèsi.